Bonjou, bonswa, medam e mesye. Depandaman de lè nou pral gade, tande videyo sa. Si ou fèk ap pase sou chanèl sa, pa bliye abòne, pataje, like, espas kòmantè a rezève pou ou, n ap tann ou nan espas kòmantè a. Nou pral fè w tande Jeff ki t ap reponn kesyon kòman li te arive touye manman senatè Edo Zenny an. Sa se yon istwa trajik, yon senatè vagabon arive touye l, yo met men anba kou l, yo arive touye l. N ap pran yon kout poz, nou pral enjoy intro channel la, n ap tounen touswit pou tout detay. De retour après la pause, nou pral tande Jeff ki t ap reponn kesyon kòman li te arive tiye manman Edo Zenny an. Se kijan w rele? Jeff. Se ki bò w rete? La Comédie. Ok, pale m de ou kounya ou menm. Mwen menm, m leve avni Barranquilla, katye Sika Masèy. Apre sa, fanmi m rete anba wout La Comédie la. Ki an papa w, manman w rele? Manman m rele Liliane Descartes, papa m rele Elio Civil. Ok. Poukisa w la a dirèkteman? M la pou afè de krim Madan Roland. Pale m de krim nan. Krim nan rive pa men menm Djelò, Baltaza. Kisa k pase menm? Baltaza te arive di m gon kòb anndan, di m èske m ap ka ale. M di a bon, m p ap ka fè bagay konsa. Li arive fòse m di m ann ale kanmenm. Fò n al dèyè kòb la, m arive m ale nou menm, li menm Djelò. Lè nou rive anndan an, nou pantan sou madanm, nou arive pantan sou madan Roland. Kounye a la, nou met men anba bouch li, anba kou l, nan bouch li, nou konn bouche bouch li, apre sa lè n lage l, li arive mouri, li tonbe. Ok. Lè nou wè l mouri, sa nou fè? Kounye a la, Baltaza di e kòb li vin dèyè, fò l pran tout sa l te vin dèyè a. Kisa w fè? Kounye a la, nou kontinye fè sa nou vin fè a. Se konbyen kòb nou te jwenn anndan an? Nou te jwenn 10 000 dola nan yon panye. Sa nou pa 10 000 dola? Kounye a la, li ban m 5 000 dola pou mwen a Djelò kenbe 5 000 dola. E aprè? E aprè, nou desann anba nan biznis la, nan chanm yo, nou pran bijou, lò. Apre sa, nou arive ale. Kisa nou fè a bijou sa yo? Bon, e li ki te arive ban m pou m vann li, li fè m jwenn moun pou vann li. Ok, kiyès ou vann li yo? Yon pasan ki konn al fè kapital Pòtoprens achte bijou. E apre sa, sa nou te jwenn ankò? A, nou te pran wonm, lòt bagay nan makèt la anba. Sa nou pa bay sa yo? Menm li menm ankò ki arive fè nou jwenn moun pou vann. Nou pa t pran telefòn? Wi, m te pran 2 telefòn. Pa avan. Premye avan sa. Konbyen fwa nou kase kay sa? Premye fwa li te fè m antre, li te fè m pran 2 telefòn nan, apre sa dezyèm fwa. Premye fwa nou pa t jwenn madanm nan? Premye fwa non, nou te devan biznis la, li te annik kanpe, li te fè m lonje men m pran telefòn nan sou ti tab ki devan ti fè ak ti baryè atè a. Premye fwa nou konbyen ki te nan, nou konbyen ki te ladan l? Se mwen a Baltaza. E dezyèm fwa? Dezyèm fwa, mwen menm Baltaza Djelò. Ok, di m ki estrateji nou fè pou nou touye madanm nan? Bon, nou pa fè estrateji non, sa vle di nou menm pantan sou li, li pantan sou nou tou, se an menm tan sa, li arive mouri nan men nou. Nan ki lè sa te, sa pase? Sa te ka nan antre 8 è, li te 8 è, pral nan 9 è. E apre sa, lè nou fin tiye madanm nan, nou wè dam nan mouri, sa nou fè nou menm? Kounye a nou arive sòti, n ale. Ki bò nou pase? Nan menm chemen kote Baltaza te ban nou monte a. Ki bò? Ki bò? Pa dèyè non fenèt. Non fenèt? Wi. Kounye a la, se ou menm ak kiyès kounye a la? Ou menm ak kiyès dirèkteman ki te peze kou dam nan? Mwen ak Baltaza. Mwen ak Baltaza. Se ki lòt moun nan rele ankò? Djelò. Djelò. Sa Djelò te fè li menm? Djelò li menm te arive ap fouye kay la li menm.